guys, hello bonjou, bonswa, welcome back nan yon nouvo videyo jodi an. Se zanmi pa w, fanmi pa w Ana ki retounen nan kay la. So, anvan mwen ale pi lwen, m ap pran ti tan espesyal sa pou m di mèsi avèk nou tout ki abòne sou chanèl lan, ki pataje videyo m yo, mezanmi, mèsi, mèsi bokou. E ou menm k ap gade videyo m yo ki poko abòne sou chanèl la, m ap mande w tanpri silvouplè zanmi, mon amour, abòne sou chanèl lan, ou pap regrèt. So zanmi m yo, mwen pap rete nan pale jodi an, m ap antre touswit nan videyo a. Videyo mwen pote pou nou jodi an zanmi m yo, se ke semèn pase anwo, sa ka gen 2 semèn oubyen 3 semèn, mwen te fè yon videyo kote nou kapab, mwen te ba nou 12 metòd oubyen 10 metòd, mwen pa sonje byen, m sonje 12 metòd, ki kapab ede nou grandi cheve nou e bagay pou nou pa fè k ap kase cheve nou. E jodi an mwen pote prèske menm stil videyo sa pou nou, paske mwen wè jan nou te apresye videyo sa, jan nou te poze m kesyon, nou te gade videyo a, nou te share l, mwen di nou mèsi, mèsi, mèsi bokou pou sa. So mwen vin pale nou jodi an de devan tèt nou, nou konnen devan tèt nou, baby hair yo, kote gen moun ki gen bò tèt yo kale, ki vrèman kale, ki vrèman manje. Mwen vin ba nou ti eksplikasyon, mwen pote ba nou pase 5 metòd kote nou kapab kite cheve nou, devan tèt nou grandi, epi 5 bagay pou nou pa fè k ap devore devan tèt nou. So, an nou antre nan videyo a pou mwen ba nou 5 metòd sa yo k ap ede nou e 5 metòd ki pa bon k ap pèmèt devan tèt nou kale. E yon bagay mwen pa renmen ditou, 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 lè moun nan penyen epi w wè bò tèt lan kale, li pa fè bèl ditou, ditou, ditou zanmi m yo. So, mwen menm mwen pa konsa, mwen di, piske m pa konsa, èske m sipoze kenbe videyo sa pou kò m pou m pa eksplike nou kisa pou nou fè? Èske m sipoze selfish? Non. M pa yon moun ki selfish, mwen yon moun ki renmen pataje avèk moun. Se sa k fè m ap fè sa. Sa w wè m ap fè a la, mwen renmen l anpil, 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 paske mwen renmen pataje ide, mwen renmen bay moun ide, mwen renmen, renmen pataje sa mwen genyen. Mwen pa yon moun ki selfish. Gen moun nan k ap itilize w epi yo menm yo gen bagay yo sere l, yo pa pataje ansanm avèk ou. Mwen menm mwen se yon moun mwen pataje avèk tout moun, mwen ta renmen ede tout moun. So mwen di, ban mwen pote ti videyo sa pou nou. An nou antre nan videyo a zanmi m yo, m pale twòp. Nou konn sa deja, nou abitye avè m, nou konnen mwen renmen pale. An nou antre nan videyo a zanmi m yo. Premye bagay pou elimine nan fason ou sèvi avèk devan cheve w oubyen cheve w, se ke pa trese cheve w sere. Kòman w pral fè konnen si cheve w sere? Depi w fin trese cheve w oubyen w fin penyen w oubyen yon moun fin penyen w, ou santi w pa ka moute sousi w konsa, ou santi li redi w pa ka moutre l, li sere w. Si w wè w pa ka vire tèt ou konsa, ou pa ka fè mouvman a tèt ou, li sere w. Epi w ap wè an bann ti bouton piti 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 ap sòti bò tèt ou, li pa bon pou ou ditou ditou, l ap ba w tèt fè mal. Epi pa fin penyen sere epi di konsa w pral pran yon Tylenol oubyen w pral pran yon painkiller, ou pral pran yon bagay ki pou ede w, ou pral mouye yon tawèl pou mete bò tèt ou, pou tanponnen l, pou, hey! Poukisa w oblije pran tout mizè sa? Jis di moun nan pa trese cheve w sere. That's it. Si se ou menm k ap fè l tou, pa trese l sere, pa pull devan tèt ou, sa pa bon pou ou, li pa bèl ditou ditou lè bò tèt moun nan manje. Sa se premye bagay pou elimine, se ke pa trese cheve w sere. Si w gen timoun, mwen sonje Ayiti, lè w lekòl Ayiti, yo penyen w a boul gogo, mezanmi. Yo penyen tout tèt ou a boul gogo, epi e lè yo penyen w nan aprè midi, pou demen si Dye vle. Ou pral dòmi. W ap kouche sou tout boul bagay sa yo k ap, epi ou pa ka pale tou non. Ou pa ka di granmoun yo tèt ou sere w non pitit. Sa pral depan de ki granmoun ou te genyen. Men ou pa ka di yo sa non. So, elimine sa. Si w gen timoun, li pa bon pou timoun nan. L ap kale bò tèt timoun nan e n ap wè ti bouton k ap sòti ladan l. Non sèlman ou gen doulè, li fè w mal alèz, epi ou pa santi w byen, ou oblije pran medikaman oubyen ou chache yon doulè met nan kò w. Si se yon moun k ap penyen w, si w pa ka di moun nan, silvouplè pa trese cheve m sere, ou pa bezwen al penyen nan men moun sa, si pa gen dyalòg, poukisa m oblije chita devan w pou m penyen? Tout moun mwen menm mwen mal jwenn pou m penyen, mwen ka dyaloge ansanm avèk yo, mwen ka pale ansanm avèk nou. N ap wè jan tèt mwen trese la, se makomè m Eloud ki trese cheve m pou mwen. Thank you kòmè, li te fè yon good job, li te trese cheve m, e lè l t ap trese cheve m nan, li te poze m kesyon, kòmè èske mwen santi yo sere? Paske li konnen men li yon ti jan di. Kòmè mete w nan lari. Li konnen men l on ti jan di, men li poze m kesyon, èske mwen santi yo sere? Sa vle di, si yo te sere m, mwen t ap di yo sere m. Yo pa t sere m nan lè m t ap penyen an, men lè m fin penyen, yo te on ti jan bagay mwen, men li pa t ranmase devan cheve m. Li te fè yon good job. Thank you, thank you, kòmè, m ap retounen ankò lòt mwa, si Dye vle. M gentan met apwentman m. So, se konsa, pa trese cheve nou sere, pa penyen timoun yo sere, l ap rache bò tèt ou, l ap ba nou bouton, li pa bon, penyen sere an pa bon ditou ditou pou cheve nou, sitou pou devan tèt nou, pou edge nou yo la, e nou renmen lè nou gen edge lan lè l bèl, lè bò tèt ou kale li pa bon. Premye bagay la, se ke pou pa trese cheve w sere. So, n ap antre nan dezyèm bagay pou pa fè pou kapab kenbe bò tèt ou byen. Dezyèm bagay ki pa bon pou bò tèt ou, k ap kale bò tèt ou, se ke se grèf oubyen perik, oubyen glou. Moun ki ap mete grèf yo, gen yon jan moun nan mete grèf lan nan tèt ou, li poul devan cheve w oubyen li koud, ou konnen anvan ou mete grèf lan, fò yo trese anba, gen yon jan li trese anba, epi li pral koud grèf lan sou li, mezanmi, sa se domaje l ap domaje devan tèt ou. Sonje mwen di w devan tèt ou, se yon bagay ki enpòtan anpil. Premye lè w parèt, pito w pa gen dèyè tèt lan, men w gen devan tèt lan. Paske premye lè w parèt devan yon moun, premye sa w reprezante, se devan tèt ou. Nou bezwen pati sa a. Nou bezwen l anpil. Nou bezwen tout pati nan kò nou. So, si nou pa mete too much glue, pa mete twòp glue devan tèt nou, epi konn kijan n ap mete l. Lè n ap mete l tou, al jwenn yon pwofesyonèl mete l pou nou. On moun ki konn fè l. Mwen menm mwen pa pran chans fè bagay sa yo pou kò mwen, paske mwen pa abitye fè l pou kò m. M ale mwen jwenn yon moun, mwen peye li, li mete l pou mwen. Si ke lakay mwen tout jounen m ka mete yon perik nan tèt mwen, m achte perik mwen pa menm bezwen mete glue, m just mete li nan tèt mwen, mwen ranje li byen ranje, mwen pa bezwen mete glue ladan l. Paske glue an l ap abime devan cheve w. Li pa bon. Sa pral depan ki glue w ap mete devan cheve an, l ap rache bò tèt ou. Epi kounya la ou pral di se maladi oubyen se pwoblèm devan tèt ou pa travay. Ou pa mete too much glue. Si w pa ka mete l nan cheve w pou kò w, al jwenn yon moun ki konn fè l. Alexis p ap manke w. Si w ret bò isi an, al jwenn Alexis l ap mete l pou ou. Al jwenn li, l ap mete l pou ou. Si w pa konnen li, kontakte m, li fè good job lè l mete wig pou mwen, li fè good job. Si w oubyen achte wig pou mete devan tèt ou avèk lace yo pou mete devan tèt ou, ou p ap menm bezwen mete. E pa tout wig yo bezwen mete glue, ou just mete l chita, li byen ranje, ou pa bezwen mete glue. Sa pral depan kijan ou mete li nan tèt ou. Glue an pa bon pou cheve w, l ap manje devan cheve w. Lè w ap retire perik lan nan tèt ou, jan w ap retire perik lan, mezanmi, gen moun ki nèke pa li, li rale bagay la. Mezanmi, poukisa pou devan tèt ou pa manje? Se konn kijan w ap retire l, lè w ap retire l, ou kapab pran yon ti sèvyèt ou mouye li, ou pran yon ti dlo ou fite l, ou kite l vin yon ti jan mou, epi kounye a w leve l, ou retire l. Men pa jis rale bagay lan, epi apre w ap plenyen bò tèt ou, oh so and so te fè lwil, li vann mwen, lwil lan pa travay pou mwen. Men ou menm kijan w trete tèt ou? Èske w trete tèt ou byen? Èske ou bagay devan cheve w? Èske w pran swen cheve an? Se pa jis ke, hey, mezanmi, pran konsyans. Fòk nou sèvi ansanm avèk li yon fason k ap ede nou, mezanmi, pou cheve nou kapab grandi. Mwen te di nou premye bagay lan, se ke pa trese cheve nou sere. E dezyèm nan, lè n ap mete grèf, n ap mete perik nan tèt nou, konn kijan n ap mete l, lè n ap itilize glue, konn kijan n ap itilize l pou l pa manje devan cheve nou. So, m ap antre nan twazyèm bagay lan pou nou pa fè ki ap manje devan tèt nou. Ok, twazyèm bagay lan, se ke pa itilize nenpòt jèl devan tèt nou. M konnen nou renmen fè ti baby hair yo devan cheve nou, tankou fè ti danfans yo, ranje ti danfans yo, ti edges yo, ranje yo byen bèl, men pa itilize nenpòt jèl devan tèt nou, pa itilize nenpòt edge yo. Mwen sèvi ansanm, m te konn sèvi avèk sa, li te vrèman, vrèman bon, li te masterize cheve mwen. Men ni, m pa konn si nou kapab wè li, men ni. So, li te vrèman, vrèman bon. Epi mwen vin jwenn sa, mwen achte sa, men sa pi chè ke sa. Sa a pa chè ditou, ditou, men sa a pi chè. Sa a n ap wè, li menm sèlman mwen peye 8 dola 99 pou li. Tandiske li pi piti ke sa. So, m pa konnen, mwen menm sa mwen renmen ni, li vrèman, vrèman bon. Yo gen tout koulè ladan ni. M ap montre nou li, si nou ta enterese pou nou achte li. M p ap vann li non, al nan store cheve yo, n ap jwenn li. Men ni. Men ni, al nan store cheve yo, n ap jwenn li. Nou kapab achte li, m panse n ap jwenn li nan Amazon tou. Se li m itilize devan tèt mwen, li vrèman bon. M p ap fè piblisite pou yo. M pa menm konnen mèt yo menm. E mwen pa sèvi avèk li tout tan tou. Mwen pa fè devan cheve mwen tout tan. Si m ap sòti devan cheve m on ti jan lèd, mwen fè l. Men si devan cheve m, pa itilize bagay ki gen kemiko. Epi li sa n ap itilize devan tèt nou yo k ap ede nou anpil anpil. Konsa tou, mwen kapab fè jèl pa mwen lakay mwen, jèl natirèl, mwen itilize flaxseed, mwen fè jèl mwen, mwen te fè jèl sa yon fwa. Si w poko gad videyo sa, al gade li, mwen te fè jèl flaxseed mwen lakay mwen, mwen te itilize li. Tou sa e tout metòd ou kapab fè k ap ede w ansanm avèk bò tèt ou k ap manje. Katriyèm bagay ki pa bon pou bò tèt ou oubyen k ap manje bò tèt ou, ki kapab pèmèt manje bò tèt ou, kale bò tèt ou, katriyèm nan sèke bone n ap sèvi pou nou mete nan tèt nou pou nou dòmi, oubyen moun ki mete bando devan tèt yo, kijan m te kapab di headbands, ki mete devan tèt ou ki kapab manje cheve w, oubyen si w itilize li twòp, ou mete li pandan yon jounen ou dòmi avèk li, li kapab manje devan tèt ou selon jan ou mete li. Ki kalite tisi li ye, li pa bon, li pa bon bò tèt ou. Bone w ap mete yo, gen de seri de bone ou mete l e kòmsi ou pran tèt ou, ou mare l, ou ba l yon kout mouchwa, bim, ou mare l byen sere, ou pa menm ka vire tèt ou, li pa bon. Si m di w pa trese cheve w sere, e m pa wè poukisa pou pran yon bone byen sere pou mete nan tèt ou ki pa bon, pa bon. Epi ki tisi li ye, èske tisi an vrèman bon pou mete nan tèt ou. Mwen menm mwen gen bone sa yo ki nan stò m nan, si w bezwen ti bone sa yo pou mete chak jou, tankou lè w ap fè manje, mwen gen yo sou stò m nan ki vrèman bon, ki fèt, ki se saten, ki vrèman bon pou cheve w, ki pwoteje cheve an, ki ede cheve an vrèman vrèman bon, li pèmèt cheve an pa kase, e ou wè kijan sa ye, li yon elastik li ye. Sa yo se bone everyday, ou kapab mete yo chak jou lakay ou lè w ap fè manje, oubyen w ap fè yon bagay ou pa vle cheve w pran pousyè, ou kapab mete yo, sa yo pa chè. Pase sou stò m nan ki se www.anaelegantboutique.com, w ap jwenn bone sa yo, ou kapab achte. Mwen genyen sa yo tou ki vrèman vrèman bèl. M ap moutre nou, m ap dekache youn pou m moutre nou yo. Mwen genyen bone sa yo ki vrèman vrèman bèl. N ap wè anndan an fèt, se saten li ye. E ou ka itilize toulède bò yo. Ou ka itilize toulède bò yo ki vrèman bèl. E gade sa pou wè. Ou wè? Li genyen, ou kapab adjust li, ou kapab sere l, ou kapab desere l. Nou wè? Epi si w penyen alonj, l ap pran tout cheve an, nou wè jan li gran? Li vrèman vrèman gran lè ou mete li nan nivo sa. Sa vle di bone sa vrèman vrèman bon anpil. M ap di mèsi avèk tout moun, tout moun ki abòne. Mwen te gen yon kantite de bone sa yo, yo fini. Mwen panse se yon sèl sa mwen rete aktyèlman la. E mwen genyen lòt k ap vini. Menm ke w pase sou store a w plase òdè w l ap vin jwenn ou byen rapid, malgre mwen pa genyen la men yo nan wout y ap vin jwenn mwen, mwen te fè òdè mwen y ap vin jwenn mwen, so moun ki òdè lwil mwen yo, ki òdè lwil mwen yo, lè w òdè lwil lan oubyen sewòm nan, oubyen shampoo m nan k ap vini, w ap jwenn yon kado nan òdè w lan, li kapab yon bone, si se chans pa w li kapab yon bone, li kapab bone sa, li kapab bone sa, li kapab yon lòt bagay tou. Sa pral depan de ki kantite òdè ou fè, w ap jwenn yon kado nan òdè w la. Men bone sa yo vrèman vrèman bon pou itilize. Se li menm mwen genyen sou stò m nan. Mwen genyen li tou, mwen sèvi ansanm avèk li pou mwen menm. E mwen jwenn anpil anpil moun achte l, li renmen l. Non sèlman li bèl, design lan ladan l, se design afrikèn yo li ye, printing afrikèn yo li ye, li vrèman vrèman bèl. Bone n ap itilize, bando n ap itilize, Konn ki bone, konn ki bando n ap itilize. Si w bezwen yon bon bone pou mete nan tèt ou, k ap ede cheve w ki vrèman vrèman bèl, so pase sou www Anaelegant Boutique, pran pa w lan, ou p ap regrèt. So an nou kontinye nan videyo a, so se katriyèm metòd lan, pa mete nenpòt bone, pa mete bone sere nan cheve w, itilize bone ki fèt avèk twal saten, fabrik lan pou w kapab mete nan cheve ou, epi bando w ap mete nan tèt ou, mete yon bando ki pwòp, epi pa mete bando a pou tout jounen an ki sere cheve w oubyen k ap rale devan cheve w pou l kase li. So m ap antre nan senkyèm, sa pou nou pa fè k ap kase cheve nou devan tèt nou. Senkyèm bagay la, anpil anpil moun fè li, anpil moun fè l, pafwa ou fè li paske ou pa konnen, oubyen ou fè li ou panse li nòmal, Tandiske li pa nòmal. Moun k ap bwose cheve w. Si w bwose cheve w twòp, ou bwose devan tèt ou twòp, l ap rache cheve w. Lè w fini avèk yon bwòs, mezanmi, pran bwòs lan, rale l pou wè, w ap wè ki valè cheve ki sòti anndan l. Oubyen lè w ap lave bwòs lan, w ap wè ki valè cheve ki sòti anndan l. Lè w ap bwose devan tèt ou, bwose devan tèt ou, lè w pran yon chou, m ka li po tèt ou, sitèlman ke ou bwose devan tèt ou twòp. Epi se pa tout peng pou itilize, itilize peng ou santi, gen peng ki fèt nòmal pou itilize devan, gen de gwo peng, gwo dan, ki pa bon pou devan tèt ou, ou ka itilize li nan cheve w, men devan tèt ou gen ti peng piti, ou kapab rale cheve ou ansanm avèk li. Men bwose devan tèt ou, pa bwose devan tèt ou twòp, k ap pèmèt cheve an kase, piga nou fè sa, li pa bon. Pandan n ap antre nan metòd k ap ede w grandi bò tèt ou, an nou pran ti poz sa, n ap retounen toutalè. Ok zanmi m yo, mèsi paske ou t ap ret tann mwen nan videyo a. So mwen pote 4 oubyen 5 metòd k ap grandi cheve w. Mwen swete ou te pran metòd sa mwen te ba ou pou elimine yo nan afè ou, pa fè yo, y ap manje devan cheve w. E kounye a mwen pral ba ou kòman ou kapab ede devan cheve w grandi. Premye bagay pou fè pou bò tèt ou, se ke se pou toujou grese bò tèt ou. Se pou toujou moisturize li, se pou toujou grese li. Se premye bagay pou fè pou bò tèt ou k ap ede li grandi. So, dezyèm bagay k ap ede bò tèt ou, se ke se fòk ou genyen yon lwil espesyal pou sèvi pou bò tèt ou. Ou kapab sèvi avèk lwil ki rele rosemary oil. Rosemary oil, sa se yon lwil ki vrèman, vrèman bon pou bò tèt, pou yon rezon pou yon lòt, li bon, li stimile hair grow, l ap ede bò tèt ou anpil, anpil pou l grandi. E mwen genyen sewòm sa, zanmi m yo. Mwen genyen sewòm sa, ki se sewòm pa mwen. So, ou kapab sèvi avèk li pou bò tèt ou, wa ban m rezilta, wa ban m rezilta. E m ta swete ou menm ki achte sewòm sa deja, fè foto before and after. Fè foto before an, epi lè w fin sèvi avèk li pandan yon 2, 3 semèn, fè foto after a, w ap jwenn rezilta, l ap grandi, grandi bò tèt ou. Si w gon kote nan cheve w ki pa ka grandi, sèvi ansanm avèk sewòm sa ki se Natural Anna Hair Grow Serum. So, sèvi ansanm avèk li, l ap ede bò tèt ou grandi. Se ke jan m di nou an, Rosemary Serum nan, ou kapab jwenn li nan store cheve yo, ou kapab jwenn li nan Walmart, ou kapab jwenn li, ou kapab sèvi ansanm avèk li. Epi si w gen yon lwil tou ki bon pou bò tèt ou, sèvi avèk lwil sa, l ap ede bò tèt ou. Paske lè m di w moisturize e grese bò tèt ou, ou pa pral pran pomad pou mete bò tèt ou, ou pa pral pran vazlin pou mete bò tèt ou, ou sipoze gen yon lwil espesyal pou grandi bò tèt ou. So, twazyèm bagay k ap ede cheve w grandi, se ke vitamin. Pafwa se yon vitamin ou manke ki pèmèt bò tèt ou ap dekale, se ke gen moun nan tout sa mwen sot di nan lòt metòd yo, yo pa fè yo, men bò tèt yo still ap dekale, se ke moun sa yo bezwen pran vitamin, bon vitamin k ap ede yo, oubyen bon dayèt pou yo antre nan bon dayèt, oubyen pou yo manje manje ki genyen vitamin. Gen anpil bon manje k ap ede w pou w pran vitamin. Menm ke ou pa achte vitamin nan manje w ap manje, nan sa w ap konsome, ou kapab jwenn kèk bon vitamin k ap ede w a bò tèt ou. So, n ap antre nan katriyèm nan, se katriyèm sa m ap di nou, se veye sou bò tèt ou, veye sou cheve w. Paske si jodi an mwen wè bò tèt mwen te nòmal, epi m wè cheve an kòmanse fen, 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 li kòmanse ap kase, li pa bon, se veye sou cheve w, veye sou bò tèt ou pou w kapab konnen kilè cheve w fè pwofi, kilè l ap kase. Si w pa veye sou cheve w, ou p ap konnen si cheve an kase. Si m vann ou lwil sa, ou pran l, w ap sèvi li, ou pa veye si cheve an grandi, ou p ap konnen si l bon pou ou. Ou p ap konnen si l travay pou ou. Se ke se pou veye sou cheve w, veye sou li pou wè kilè li grandi, kilè l fè pwofi, kilè li kase, kisa k pa bon pou li. M te ka vann ou lwil sa l pa bon pou cheve w, li bon pou mwen, li pa bon pou ou, li bon pou yon lòt, li pa bon pou ou. So, se veye pou sou cheve w pou wè sa w ap mete nan cheve w yo, èske yo ale ansanm avèk cheve w, èske yo fè cheve w byen. So, li bon pou veye sou tèt ou, e pa sèlman pou se sou cheve w, li bon pou veye sou tout kò w nèt, pou wè kijan kò ap pwodui. Èske gon bagay ki te fè m byen semèn pase, mwen manje l jodi an, li pa fè m byen? Èske m te mete lwil la nan cheve m semèn sa, lòt semèn li pa t fè m byen? Veye sou tèt ou, veye sou tout sante ou, li vrèman bon anpil pou veye sou kò w. Sa se katriyèm bagay pou fè. pou kò w oubyen pou cheve w, se veye sou tèt ou, veye lwil w ap mete nan cheve w, veye si cheve w grandi, veye si bò tèt ou ap kale. Ou ka pa t pote atansyon avèk sa, epi cheve bò tèt ou kòmanse ap kale. E lè w vin wè sa, li gentan twò ta, paske li gentan kale. Men si w t ap veye sou cheve w, ou t ap veye sou bò tèt ou, ou t ap konnen ke, a, m sèvi avèk yon pwodui, li pa bon pou cheve m, m ap chanje l, oubyen m ap pran yon ti poz ansanm avèk li. So, li bon pou veye sou tèt ou, veye sou cheve w, veye sou tout kò ou. So, senkyèm bagay lan, se ke mwen te di li nan lòt videyo mwen te fè an, se ke lave cheve w. Oubyen, lè w fin mete jèl nan cheve w, si w poko ap lave cheve w, pran yon ti twal, klin devan tèt ou, pa kite jèl la rete mongonmen devan tèt ou, li pa bon pou po tèt ou, li pa bon pou cheve w, pran yon ti twal kline. Epi m ap tou antre sa nan senkyèm metòd lan, gen bagay ou pwodui w ap sèvi pou vizaj ou, pou mekòp w ap mete nan vizaj ou, bagay sa yo petèt yo ka fèk a kèk bagay ki pa bon pou po tèt ou. So lè w ap pase mekòp nan vizaj ou oubyen w ap lave vizaj ou avèk savon oubyen w ap pase pwodui nan vizaj ou, toujou mare devan tèt ou, toujou mare devan cheve ou pou kapab mete bagay sa yo. Paske ou pa konnen ke pwodui sa yo w ap sèvi an, ki efè yo kapab fè avèk cheve w, ki efè yo kapab fè avèk devan tèt ou. Yo kapab kase de cheve w, paske e pa tout bagay ki ale ansanm avèk cheve w. Petèt yo mete yon bagay nan krèm nan, li pa t bon pou cheve w. Ke ou menm tou, ou menm ou just ap lave cheve w, ou lave l, ou kite tout devan tèt ou pran ladan l, sa kapab pèmèt devan cheve w kase, devan bò tèt ou kale. Toujou gen yon bon ti mouchwa fen ou mare devan tèt ou pou ou savonnen vizaj ou ebyen pou ou mete krèm. Oubyen tou, lè w ap fè mekòp, e pa tout bagay nan mekòp lan ki ale pou cheve ou. M pa wè ki rapò li genyen mekòp ansanm avèk cheve w, ou pa met mekòp nan cheve w. So, retire, pa kite mekòp lan pran devan cheve w. So, toujou mare edge ou yo, toujou mare devan tèt ou, baby hair yo, pou bagay sa yo pa pran nan cheve w. Se tout bagay sa yo pou nou fè k ap ede devan tèt nou grandi. Mwen pa renmen wè lè devan tèt moun nan kale oubyen bò tèt moun nan kale, li pa ka pran yon bèl chou paske bò tèt li kale. Si w ta bezwen bò tèt ou grandi, mwen di w pase sou store m nan, òdè pwodui m yo, l ap vrèman vrèman bon pou ou. E si w ta itilize yo wè l pa fè w byen, ou kapab chanje li tou. Anvan mwen fini videyo a zanmi m yo, m ap fè ti mesaj sa pase pou kèk moun ki plase òdè sou store m nan, gen ladan yo ki pa mete adrès lan byen. Silvouplè mete adrès lan byen pou mwen, pou lè m voye l pou bagay yo pa tounen vin jwenn mwen. Si w ap gade videyo sa, mwen pa konnen, si w ap gade videyo sa, tcheke email ou, mwen email ou depi avanyè pou voye kòrèk adrès lan ban mwen, pou mwen kapab voye òdè a ba ou, paske yo retounen li ban mwen. Men ni yo retounen li ban mwen paske adrès lan pa konplè. Kisa k fè adrès lan pa konplè? Mwen menm mwen te panse adrès lan konplè lè m fè li. Se ke adrès lan pa gen nimewo kay lan, li pa gen door number an, li pa gen pòt de nimewo lakay ou an. Paske m panse ke moun nan rete nan yon apatman, òdè a vin jwenn mwen. Mwen p ap di non moun nan, men mwen konnen li sò moun nan ki fè òdè a se Boynton Beach. Silvouplè, silvouplè zanmi m, mon amour, tcheke email ou, w ap wè mwen email ou pou mwen kapab voye òdè a ba ou. Sa fè m mal lè òdè yo retounen vin jwenn mwen akoz de adrès lan. E si m te gen telefòn nan, moun nan pa t met telefòn nan, men mèsi Bondye, li te mete email li, mwen email li. Li poko reponn mwen, tanpri silvouplè, reponn mwen mon amour, reponn mwen pou m voye òdè a tounen ba ou. Mwen ta renmen w jwenn sa ou òdè a pou sèvi ansanm avèk li. Tanpri, tanpri, si w ap gade videyo sa, reponn email ou, email mwen back, voye adrès lan ban mwen. Si w ap fè òdè pa ou, mete adrès lan byen, mete nimewo telefòn ou, mete email ou, si m bezwen kontakte w pou m kapab kontakte w, silvouplè, silvouplè. Se sa mwen t ap di nou zanmi m yo. Moun ki te fè òdè sou store m nan, ki wè òdè yo poko deplase pou l al jwenn yo, rezon, mwen t ap tann pou mwen fè tout òdè yo on sèl jou pou l al jwenn nou. Mwen te achte yon prentè pou mwen prent lebo yo, yon lebo prentè, l ap ban m pwoblèm pou jiska mentnan mwen poko ka fin konprann li nèt, l ap ban m pwoblèm lè m prente lebo yo, li prente li mal. So se sa k fè mwen poko ka voye òdè yo ale, mwen pa vle voye yo, pou UPS oubyen USPS voye yo retounen ban mwen. Se sa k fè l ap pran yon ti tan pou mwen fin konprann prentè a pou m voye yo. Mèsi, mèsi bokou pou pasyans ou. Òdè w lan, m panse lòt semèn si Dye vle, l ap pran wout pou l al jwenn ou. Mèsi, mèsi bokou pou pasyans ou e w ap jwenn kado pa w la nan òdè w la. So, zanmi m yo, se la m ap kite nou nan videyo a. Nou konn sa l ye deja, se te zanmi pa w, fanmi pa w, Ana ki te la ansanm avèk ou. N a rewè se lòt semèn nan yon lòt ti videyo. Bye bye! Bizou!